E pa bon pale. Men lòt tifi sa, se yon ti pitit lè yo konn al kot matant. Ti Rozi, ti Rozi. Yon ti katkat tou dènyèman la, wè, kounye la ki vin fè fanm nan. Yon ti pitit ki gen love, wi. Li byen vini lakay la. Byen vini. Se yon ti pitit ki gon lanmou lakay li, wi. Matant Love. M kontan Rozi antre lakay. Wi, m kontan. Èske nou ka lage l nan lari? M ka ta pale mal konsa. M pa vle pou l ta tande non. Si l ta tande l lage l, m ka. Tonton, an ou dakò dèske Rozi vin nan kay la? Wi, Rozi, Rozi. Sa m toujou Love e pa konplo li mare ansanm avèk Rozi. E ou konnen nou pa t konn sa Rozi te di nan devan machin nan. E ti fanmi, e ti fanmi. M pral alime w. Ti fi m. Ok, Farah. Fè atansyon, ok? Men non ti fò, jere Farah wi. M pap dakò pou l vin bay pitit la pwoblèm anndan kay la, ok? M la. Fò jere sa. Jis sa yo la m la. Sa vle di, Ebyen, ok, petèt dèyè ou konnen m pral okipe, bon m ale wi. Ebyen. Kite nou la. Ok, matant. Ma sè. Ok, dakò Fonte. Ok, Vire dèyè. Matant Love. Bon, bon. Bon, bagay sa. Toutan pou vin bay vakans la. Hein? Bagay sa k ap pase. M ap pale avè Melody, m konnen bagay la trakase w vre Melody. M ap pale avè Melody, fò w tande tou Melody. Ok, tonton. Se kòlè w ap fè avè m. Si, se pa fasil. Kisa madanm mwen? PSD. Sa non menm, sa te fè mwen fè m te konpran sèlman. Non, ti bout fanm nan. Mwen di madanm mwen. Ah, bon sou nou, pa madanm ou ye menm. Ti mwen taye, mwen taye mwen se. Mwen pa pale. Sa l ap pale a m pa konn anyen de li. Wi, sa de li. M pa konprann, m poze m. Sa w pale, sa m pa konn anyen. Poze m. Mwen aprè, ou pa pale. Se yon bagay pandan m ap pase la, mwen di timoun nan, mesye, menm premye tèlman nou fòkè. Ti pase w ap pase vrèman, pase depi aprè m pa wè w nan baz mwen, pase w ap pase. Pa nèg pa gen bagay nan men, ou konnen lè n ap mache nan lari a, bezwen rad k ap prete monchè. Ou konnen gen bagay pou n fè. Mwen m ap prete rad toujou. M panse bay vag, men ti tan mwen m pa wè la, m panse travay ap travay mwen. Lè gad, m serye menm. Gen rad k ap prete. Ah bon? Se nan prete rad ou ye. Se nou ap pale, bagay nou trè bezwen di nou la, mesye. Men sa m bezwen di nou la, men se yon egzanp m ap ba nou. Men nou pral di. Yon egzanp. Yon egzanp. E ou konnen men, chak jou m leve la, mesye, se kanpe nou kanpe nan baz la la, se n pa gen anyen serye pou n ap fè la, mesye. Mwen menm m konnen ou gen fanm k ap okipe w. Wi Melody, m konnen madanm ou pa la. Si m ap pale avè w Melody, fò tande. Wi, m ap tande w tonton, ou mèt pale. Melody, madanm sa pa janm pa fè yon mwa lakay li. Fò l vin pase yon 3 mwa lakay sa la. Matant lòm sa. Men se kay sè l. Si se kay sè l, m pa ka repouse l. Epitou li pa yon move moun. Mwen m konnen m pa viv avè l. Se tande m te konn ap tande yo pale de madanm. Li pa yon move moun, se sa k fè tou m aksepte l la. Ou konprann? Li ede m avèk timoun yo, ou menm tou. Ou konprann? Men kounye a la ou menm, sa pou w ede m jere, bagay yo vin ogmante nan men w la, paske se 3 medam ou gen pou voye je sou yo. 3 moun plis ti bwazòl. Ti bwazòl se yon ti lage li ye. M fè l kanmenm. M pale de medam yo, se de moun presyez, se de moun konpreyansyon. Byen. Konnen granmoun nan te fè yon ti jwe lekòl. Wi, wi, wi. Ann analize sa. Se voye zye, gran zye sou medam yo. De lwen e de prè. M ap ba w travay. Ok. M ap ba w travay. Mwen wè w fè sa, fè sa, bon travay. Ebyen dakò tonton. Ebyen tonton. Bon dena. M ap rive nan douch la m pral pran yon ti dlo sou mwen. Depi yon bagay ap pase nan kay la m pa kapab. N ap ankò epi tou ou konnen fò m pale avèk Rosie, l al fè yon repoze. Fò m pale avè l pou m poze l kesyon, pou m di jan ke l te renmen m lè l te timoun. Dakò. Ok. Yo, pa kesyon de fi k ap okipe moun menn. Yo, tout bagay granma li ye menn, ou wè. Sa di met manman li yo menn. Tankou menm, tout moun konnen mafya yo nan baz la. A di fonksyone yon jan, mwen fonksyone yon jan. Epi frè a tou, frè a fonksyone yon jan menm. Ou konprann? Nou pa menm moun menm. Èske sa m di la menm? Dakò sa m di a menm. Sa vle di tout bagay sa yo ap fèt nan baz la, m pa konnen. Ou gen fanm k ap okipe w. Fè kòmsi w pa konn sa w ap di yo. Bon, sa w fè menm, sa w fè? Bon, kite sa, mesye. Di sa w t ap di a, zanmi. Se pandan n chita la, wè, pandan n chita la, mesye, n ap bay yon gwo bòs ki debake la, mesye. Sa m bezwen nou pou m travay ansanm avè, pou m travay ansanm avè nou. Kisa w di? Yon bòs. Bòs debake la? Wi, bòs la bezwen m travay ansanm avè l. Ki bòs, mesye? Bòs pi. Kòman m travay avè l la? Ki bòs menm? Talè cheri, ou menm ou tèlman gou si bay kòm lakay ou, m pa renmen sa lakay ou menm non menn. Ou pa konn nan lari a toujou. Ou manje la bannann? Ou pa konn nan lari a, ou pa konn nan lari a la, vle di gen bòs k ap pase nou ki pa fimen sou nou la. Ou toujou ap kenbe kò nou nan baz la. Ou gwo timoun. Ou gwo timoun travay sa la pou kò. Fò wè sa misye anvize nou an. Ou wè sa misye anvize nou an. Ou konnen m gen dwa konn sa l ap di a, m gen dwa pa fin byen konprann. Tande misye, tande. Manman pase anpil mizè avè m baz. Pa rive okenn kote non. Men manman pase mizè avè m menn yo. Kòmsi m ka fonksyone kounya menn. M ka gen bon mwayen m ap fonksyone kounya menn. M pa wè se kounya m bòs kòmsi pral lage bagay m ap fonksyone avè l menn. Sa ka rive ou menm. Pa konn se nan lari a ou leve a di bòs sa ka toujou pase bon. Men mwen menm yo pa leve nan lari bagay menn m pap janm fè pou lajan menn. Cheri tande m. Talè, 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 talè. Tande m. Lajan, lajan k ap pale baz. Lajan k ap pale monchè. Ou ta di m men lajan de lajan menn ou ta di m men kisa k pase mwen pou m konprann pi byen w ap di m bòs menn bòs di m pi byen. Pale patnè. Fò n romantik wi. Ebyen wi. Fò n romantik. Kay pa jounou, an fout poze nou. Pa gen moun, ale. Ti bwazòl genlè vin jènjan kounya mesye. Se yon bagay pou Meloti konnen wi. Ban m tou rive dwat. Ou konnen konsa m ye nan baz sa. Fò m dwat. Pa pale avè m, se pou m tande misye. Ou konnen fòk m fre. Mwen pale a sa, mwen pale a sa. Yo pa menm tande sa m di w la menm. Pale cheri. Paske fò m nan bò ki bo la. Ann ale, ann ale. Yo, sa k pase menm? Kounye la, depi m nan baz la, depi misye wè l fre fre. Se pa plezi monchè. Gad ap rete rad moun non pa fèk tande wap rete. Frè banm di w trè byento m gen pou trè byento m gen pou pa mete rad ankò non. Sak pase w? Frè banm di w. M gon bòs la menm ki bezwen pou moun travay ansanm avè m la. An mwen tire linèt la, m pa gade byen. Frè ba ou konnen depi w di retire ou konnen nap retire menm banm di w menm. M konnen nap depi w la pase e pa kòb mwen e pa la ankò la menm. Yo, on semèn. Se likid frè, likid likid. Se bay lajan. Bon, sa k genyen menm? Ou konnen menm e la li ye. E la li ye pandan m ap pase, a vle di, pandan m ap pase. Bon, m pap fè anyen. Frè. Mete m pi klè menm. Ki lè bagay yo epi. Lòt semèn frè, m ap mennen bòs lan menm. Konnen m ap mennen bòs lan tankou si bòs la ba w 100 frè. Si bòs la ba w 100. Konnen nan 100 bon la, m pa bezwen tout ladan l, men bon misye pou 100 ladan l. Bon, gade nan baz la deja. M pa nan baz la, frè! Sa t ap fè menm. Lòt semèn menm, m ap ateri sou ou. W ap ateri sou mwen? Non. M ap tann ou. Monchè, m al Pa chalè non. Mwen prale. Ann ale menm. Pa okipe, pa okipe, pa okipe ti plezi a, monchè. Ah, misye, monchè, paske misye gen fanm k ap okipe l la, menm. Non, non, ok, respè. Lòt semèn nan, m ap chanje tout sa sou mwen. Men, ou ta leve m ou mete m chita, kite m chita nan solèy la ti bwazo. Men pa mwen non, se la pou nou romantik. Ok cheri. Nou la. E m panse ou pa t ap vini. Oh, m t ap vini, m te pran yon ti reta. Oh. Ay, ti chapo sa. Non, pa retire. Ki kote soti avè l? Pa retire. Hein? Ay, non. Ay, ay. Woy. Chemiz ou. Wi. Hey, mezanmi. Wi, talè, talè. Men linèt sa, lè m ap vin kote w, m pa sipoze wè l nan je w. Si, ti nyès matant mwen. Non. Li te achte l pou ou? Se pa ti, ou fè m depale, wi. Pitit matant mwen te achte l pou mwen. Kòman w ye menm Vayou? Ou konnen pitit, m la e ou menm, pa janm wè w. Ah, ou konnen nou la n ap fè efò. E sa l ye wi pitit. Ah, ou konnen m poze, kounye a kòman manmi w ye menm? Manmi anfòm wi, men li gen kèk jou la depi l pa la pitit, li al regle yon bagay. Kounye a, li gen kèk jou depi l pa antre. E papi w menm? Papi m la, ou konnen Farah l renmen, li pa tèlman kole sou nou. W ap toujou jwenn sa, paran toujou gen youn li plis apresye. M pa konn sa k fè sa non. Pitit, ou wè jan moun sa yo obsève avè m kòmsi m gen enpresyon moun sa yo pa fanmi m. Tèlman yo Pa di sa, manman pa konn pa renmen pitit yo, pa di sa, pa di sa. Jan manman w pès menm, li chanje? Kisa? Manman m pi mal ke jan l ye a wi. Sa yon dezyèm manman m wi pitit. Gade la manman m pa gen parèy, m mèt di l pa gen parèy li menm. Kounya pitit sa w regle menm. Ah ou konnen. Ah li la. Ou konnen. E mennaj ou menm? Ah ou konnen pitit li la. Ah pa gen zanmi vre non, pa janm montre m ni. Ou gen mennaj ou pa janm montre m ni tandiske ou konn pa m nan. Oh oh hehe Pitit mwen e pa montre m pa ta montre w li non palan de sa. Ou wè ti nèg sa menm manman m poko ka konnen paske ah kòmsi se yon moun se mwen k ap ede l paske l pa gen mwayen bagay sa yo e mwen k ap ede l m poko ka mennen l kot manman m paske li poko ka reponn a bezwen paske ou konn ki moun manman m ye si m mennen l la manman m pral poze l de seri de kesyon epi m pa vle pou l twò jennen e m p ap dakò mennaj mwen vin wont devan manman m epi Tèt chaje pitit. Men kou lè a rive w ap konnen cheri. Wi, e pran mennaj ki pa gen an pa vle di anyen non. Depi moun nan gen kòmsi l gen yon pwojè nan tèt li, li vle avanse. M panse lavi ap kontinye. Ay! Ay! Genlè gen enfeksyon anpil. Cheri, se pa enfeksyon, se afeksyon. Ay, cheri, Anmwey pwent sa. Anmwey pwent sa. Ay! Apa nou devan. Anmwey fini. Fini manman, kòm la ti manmi pipi. Non. Woy. M ap ba ou. Kòb tou? Ti bwazò konnen pou l bay fanm kòb? Eh, m pa ka kenbe sa. Sa non. M pral kot Boubout. Kot Boubout konsa. Ti bwazò. Ti bwazò. Sipriz! Oh, mèsi. An palan de sa, kot Farah menm? Ah pitit Farah. Pa gen afè ti fè nan konsa. Bon menm ti kochon sa. E nan pa Kiyès ki ti kochon? Twa moun ap pale ou gentan vin antre nan kò. M pa bezwen konn sa n ap di non. Konsa yo montre w menm pou pale a moun. Fò w chanje wi menn. M pa t ap di anyen mal de ou non Farah, m jis mande pou ou. Men M pa mande w pou sa. Poukisa ou vini ou reyaji konsa, san ke ou pa menm gen salitasyon lakay ou? Poukisa? Zanmi m ye, pou sa l ye la? Ebyen l pa zanmi w, vire do w ale. M konnen w t ap di pou matlòt mwen wi. Epi tou sa w t ap di an? Oh, tout bagay sa se zanmi w ye, pa gen pwoblèm. Ebyen, kòm ou wè Farah nève san ke m pa t ap di anyen mal de li, mwen fache, men tout se Depoze ale deja. Ou wè figi w sans, tèlman w fè makak. M pa konn sa nou gen pou la non menm non. Sa sa, tankou moun timoun ki pa leve a moun nan jwenn pou leve. Wout leve a moun. Monchè pa deplase w devan m la. M sou do w? Deplase sè m. Sou do mwen ye la. Kounye a yo pou di m ki m pa pou kote. M pa menm jan avè w. M pa pou kote m menm jan avè w, m mèt deplase m mèt ale. Bèl sè, mwen di w ap pale a matlòt ou, yo toujou bezwen site non mwen. Yo p ap manje w? Y ap manje w wi.